Bienvenido a un nuevo video. El video de hoy se trata de un verbo preterito, tener en un futuro. Byenveni nan videyo sa a. Videyo sa a se yon videyo nou travay li ak vèb genyen nan yon fiti. Pa egzanp, kisa ou pral genyen, kòman ou ka pwononse mo sa yo ak sa ou pral genyen. Kounye a, avan nou kòmanse, kisa nou pral di w? Kesyon n ap poze ak tout konpatriyòt nou yo ki se Ayisyen k ap gade videyo sa a. Poukisa k fè anpil nan nou toujou prè pou n kritike jèn yo lè yo fè sa ki mal, men nou pa prè pou nou sipòte yo lè y ap fè yon bagay ki pozitif? Nou konn kisa m vle di ak sa? Silvouplè, konpatriyòt mwen yo, Ayisyen parèy mwen yo k ap gade videyo sa a, m ap mande nou yon gran sèvis. Ann konekte linyon an ki nan drapo nou a ansanm, ki di linyon fè lafòs la. Sipòte m ak videyo sa yo. Silvouplè, abòne avèk chanèl la, pataje videyo a, sipòte yon jèn lè l ap fè yon bagay ki pozitif. Konsa n ap kapab konpli tout rèv nou gen pou n konpli. E konsa n ap sispann pran imilyasyon nan men lòt nasyon. Mèsi. Nou pral kòmanse avèk ou. Bien. Es como yo le dije, solo si eres nuevo en el canal, te pido a que suscríbete al canal, comparte el video, deja un comentario. Necesito el apoyo de cada persona que entra a ver este video. No esperamos que la juventud cometa un error para criticarlo, sino que cuando están haciendo algo positivo, ayudámoslos a lograr su sueño. Así que vamos a comenzar. Yo tendré. Yo tendré. M ap genyen. M ap genyen. Tú tendrás. Tú tendrás. Ou pral genyen. Ou pral genyen. Él, ella tendrá. Él, ella tendrá. Li, li pral genyen. Li, li pral genyen. Nosotros tendremos. Nosotros tendremos. Nou pral genyen. Nou pral genyen. Vosotros tendréis. Vosotros tendréis. Nou pral genyen. Nou pral genyen. Ellos, ella, tendrán. Ellos, ella, tendrán. Yo, li pral genyen. Yo, li pral genyen. Ahora bien, ahora vamos a hacer una oración con esta palabra que hemos mencionado ahora. Kounye a, nou pral konjige oubyen nou pral travay kèk mo nan sa nou t ap di yo la pou nou fè yo tounen yon fwaz. Konsa pou n kapab konprann sa nou sot li a pi byen toujou. Mwen espere nou pran san nou, nou pran tan nou pou nou gade videyo a. M pa vle nou rate anyen ladan l. Bien, no quiero que perde nada. Espero que me comprendes y que me entiende bien y que ponga mucha atención. Así que vamos a ver. Yo tendré una casa con piscina. Yo tendré una casa con piscina. Mwen pral genyen yon kay ak pisin. Mwen pral genyen yon kay ak pisin. Yo tendré una linda familia. Yo tendré una linda familia. Mwen pral genyen yon bèl fanmi. O bien dicho, mwen pral gen yon bèl fanmi. Tú tendrás un gran negocio. Tú tendrás un gran negocio. Ou pral genyen yon gwo biznis. Ou pral genyen yon gwo biznis. Tú tendrás mucho dinero. Tú tendrás mucho dinero. Ou pral gen anpil lajan. Ou pral gen anpil lajan. Él, ella tendrá mucha fama. Él, ella tendrá mucha fama. Li, li pral genyen anpil nonmen non. Li, li pral gen anpil nonmen non. Nosotros tendremos todo el mercado. Nosotros tendremos todo el mercado. Nou pral gen tout mache a. Nou pral gen tout mache a. Así que mi gente, le doy gracias a cada persona que me estaba viendo y que también entiende lo que yo estaba compartiendo. Espero que se suscribe al canal y que comparte el video. Por favor, dale un me gusta, que me vas a ayudar mucho con eso. Y tu comentario es necesario porque me conviene cuando hace un comentario o cuando alguien me pide un video. Byen, mezanmi, mwen kontan dèske nou te rive la avèk mwen nan fen videyo a. Sa m ap di nou, si w potko abòne avèk chanèl la, tou pwofite abòne pou kapab sipòte travay n ap fè a. Mwen espere ke nou te konprann e klas sa m t ap bay la. Donk, sa m te ka di nou, silvouplè, kite yon jèm nan videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè si w enterese de yon pati ou ta vle fè m fè pou ou, kèk vèb ou ta vle m konjige pou ou, ekri m nan yon kòmantè, di mwen vle w konjige tèl vèb pou mwen, kòman, men kòman, men kòman. Konsa m ap kapab fè l pou nou. Ebyen, se la ke m kite nou, n ap rankontre nan yon lòt pwochèn videyo. Mwen renmen nou anpil, sèl sa m ap mande nou silvouplè, pa kite san nou pa abòne. Sipòte yon jèn l ap fè yon bagay ki pozitif. Se sèl sa m t ap mande nou. Mèsi. Mwen renmen nou anpil anpil.